Se nan lèt la m mete pitit mwen lekòl, nan lèt la mwen fè kay, nan lèt la m achte tè, se nan lèt la madanm mwen ap fè biznis. Òganizasyon Elvè Pwodiktè Lèt Mèje se yon òganizasyon ki fonde 6 me 2002. An tou, nou genyen 370 moun dyanm. Nou genyen 7 manm egzekitif. Odebi, lè nou fè rankont, kotizasyon ke nou fè a, nou mete l nan kès trezorye a, se konsa nou te kòmanse l, nan moman epòk lekòl, nou achte kaye, nou achte plim, nou achte kreyon, nou bay elvè sa yo, elvè yo pou pitit yo. Gen manm anndan òganizasyon an ki viv depan de elvaj la. Yo vin pa ka travay tè ankò, se sèl elvaj la yo fè. Gen moun, òganizasyon an ba yo bèf, yo pa t gen kay, yo arive gen kay kounye a la, se lèt la. Fen avril e antre me, w ap jwenn bèf k ap ba ou apeprè 2 galon lèt klè. E pa gen manje pou bèf la manje, li ka ba ou yon galon oubyen 3 lit. Li ka menm dedwi menm a 2 lit. Nou konnen yon lèt bon, se pa rapò yon tèmomèt ke ou genyen nan men w. Se lè l peze 25, 26, 27, 28, 29, 30. Se lè sa a nou konsidere l. Epi ou genyen yon bagay ki rele tetidyòd, epi ou genyen alkòl tou. Lèt la gen dwa peze, li bon, epi li pa ka fè pwodui a, piske li gen yon mikwòb ladan l. Ou pran alkòl la, ou pran tetidyòd la, depi li pa tounen nan bouchon resipyan an, se voye l al fè pwodui a de je fèmen. N ap vann lèt a gogo lèt depi an 2002. Nou vann lèt a gogo pa galon 10 goud. Li vin 15 goud. Li vin 20 goud. Aktyèlman la, galon an 90 goud. Men, lèt a gogo pa t konn pran tan pou l peye nou. Li te konn peye nou byen. Men, pandan Dominiken, Repiblik Dominiken ap rantre avèk pwodui pa l la, kounye a yo vin gen difikilte pou yo peye nou. Se sa n ta mande gouvènman pou l ede nou fè. Men Repiblik Dominikèn, lèt, yawout pa l la, ou wè ti mezi lèt la anlè epi tout rès la se dlo, se sekwe pou sekwe l pou vin fè yon melanj. Men pwodiksyon pa nou an, pa ayisyen an, ou parèt nan makèt la, se lèt la ou wè san difikilte. Mache, mache. Pa ou kanpe nan wout la la. Nou gen apeprè 400 a 450 bèf. E pak la menm twò piti menm, se deyò ke nou mete, gen bèf ki dòmi deyò. Rocfam fè nou kado oprè de 70 bèf. 70 bèf sa a, nou bay 70 moun. A kondisyon bèf sa fè pitit, nou pran pitit bèf sa a, nou ba yon lòt. Nou pral nan apeprè 2 zan depi Rocfam ba nou bèf. Youn nan pwoblèm ki genyen, yo gen dwa parèt la a tou. Yo sispèk ou la a, se katouch ou mande kow, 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 ou menm a kisa w ap reponn? Si w pa ka reponn, se met kò w deyò wi. Si w pè yo, se pa yon gwoup ou fè, se 2 moun, 3 moun, lè w vini, kote yo pral a bèf la, yo fè moun nan pran l mennen l wi. Yo fè w menm ki mèt li a, pran l mennen l al kote yo pral avè l la, yo rive nan wout, yo pran l, yo tire deyò ankò, yo di w ale wi. Ale. Se youn nan premye pwoblèm ki genyen an. Menm lè ke moun nan pa anndan òganizasyon pwodiktè elvè lèt mèje, nou fasilite vin mete bèf yo fi dòmi la piske vòlè lage y ap vòlè bèf yo. Bèf yo, yo nan pak, se yon sèl antre k genyen, se yon sèl sòti k genyen e nou fè baza nan bouch pak la la. Menm lè ke moun nan te vin avè mitrayèt, paske nou solidè de sa. Paske se li k vi nou, se li k resous nou, se li menm ki fè edikasyon pitit nou, se bèf yo ki fè ledikasyon moun.